Afrikèn, kit dominikèn, yo pa mande bagay konsa. Lafrans pa mande bagay konsa. Ou menm menm menm, w ap mande 16 mil dola ameriken, w ap mande 10 mil dola ameriken pou majistra, pou senatè, pou depite. Sa vle di ke tout yon pan nan popilasyon ayisyèn nan pa ladan l. Donk yo pa bezwen moun konsa, moun yo bezwen an se moun ki dakò pou yo mete pye yo anba vant yo, yo kapab niche zòtèy vye boujwazi sa k ap kowonp pèp ayisyen an depi 200 an. Mwen menm, m ap di w, yo te di nou pa al yon seri de zòn, se vagabon k al nan zòn sa yo. Yo di nou pa al Kafou, se vagabon k al Kafou, se nou ki al Kafou. Ebyen mwen menm se vagabon m ye, m nan Kafou, m fè pitit Kafou, e m sipoze pou m retounen Kafou, pou kore pèp Kafou, pou kore pèp Kanaran, pou kore pèp Kwadèpè, pou kore tout moun sa yo, ke yo konsidere kòm dè mèd, yo pa janm okipe, men ke chak lè yo bezwen ap fè eleksyon, y ap pran kòm dè pitit, kòm dè tchoul, pou ap fè yo mache dèyè. Yo p ap fè pati yo nan kote sa yo, epi yo menm yo bezwen moun vin vote. Nou menm nou di ke yon gouvèneman ki kapab pou jwenn yon minis dè zafè etranjè ki pou kanpe devan Loni, pandan y ap mete braslè elektwonik nan peyi Ayiti, pandan y ap fè chyen kouri dèyè Ayiti, olye pou w rete pou di mesye Trump ou pa ka fè sa, ou pa ka mete Ayisyen deyò nan eta peyi an ye an, olye de sa, pou rete pou ap di non, y a oken pwoblèm, peyi an trankil, yo mèt voye yo tounen, ke nou prè pou nou rekeyi yo, tou senpleman paske se yon tchoul ou ye, ou pa kapab konprann ke anyen de bon ka sòti de nou. Finalman, nou di ke pèp ayisyen an gen pou leve pou l pwoteje kanmarad sa a. Pèp la, e nou di yo, pèp la, sa l bezwen jodi a, li bezwen sekirite. Li bezwen yon gouvènman bisefal ki gen dèzòm e fanm responsab ki kapab pran peyi a an men, ki kapab rann moun sikile nan tout kò peyi a, ki ka fè yon eleksyon lib e libè, ki kapab mete yon gouvènman lejitim pou ke peyi a sot la. Men pa gen moun ki pral aksepte Alix, swadizan ki jij pati, pandan li premye minis, li gen kandida l a la prezidans, li gen pati l, li gen platfòm li, li gen tout bagay pou l vin met prezidan, pou l kontinye livre Ayiti. Men pèp la pa egare. Pèp la konnen se anba tant li ye jounen jodi a la, e pa nan eleksyon pou l ale, se sòti pou l sòti anba tant, pou l ale nan lakay li Solino. Pèp la konnen se Kwadèboukè pou l ale. Si l gon fanmi y ap depòte nan 350 mil moun ki gen tps y ap voye tounen yo, pou l jwenn kote pou l resevwa fanmi an. Li konnen l bezwen moun ki kapab pran defans 350 mil Ayisyen konpatriyòt sè nou yo ki sou menas depòtasyon. Nou pa bezwen moun jodi a k ap pran lajan pou al peye lòbiyis pou yo kenbe pouvwa. Pandan yo te ka pran kòb sa, yo peye lòbiyis pou moun yo te rete avèk sa tps la. Yo pa fè sa. Yo senpleman di administrasyon Trump lan, yo gen sekirite, yo ka resevwa moun yo. Jodi a, n ap resevwa frè n ak sè nou yo avèk yon chèn modèn nan pye yo. Sa vle di chèn ki te nan tèt nou an, ki te nan pye nou an, yo nèke chanje fòm nan. Men se menm bagay la, paske moun yo rantre avèk vizaj yo ak dezespwa. Moun yo rantre tankou moun ki pral sèlman pa nèke wè fanmi yo epi pou yo di yo babay. Paske espwa yo te genyen an, li fini. Chak mache, e gouvèneman Alix Fils-Aimé a pa bon, li pa gen plas anndan peyi a, la tout moun ka fè yon sèl, kit li sektè relijye, sektè vodouizan, tout ka fè yon sèl pou nou mobilize, pou nou retire Alix Fils-Aimé kote li ye a. Pa kesyon de senatè te konn voye Jovenel ale, senatè pat gen plas li la, non, nou pa nan bagay kap kontak la. Atè. Yo di non, piga l fè l. Men jounen jodi a la, yo nan lari a menm jan avèk mwen, y ap plenyen pou ensekirite e Jovenel te di yo sa, tranzisyon pa janm mennen yo al okenn kote ke nan twou. Ou wè sa k pase senatè la, l ap plenyen. Sa sa e l te nan voye Jovenel ale. E lè di Jovenel pa bon. Sa sa te koute l, li te aksepte Jovenel te fè 7 mwa. Yo pa t dakò l, se kounye a l wè l. Enben sa e nan bouda senatè a. Mwen m senatè m nan lari a, m pa nan lari a pou ou non. Ou fin viv ou gen legliz, ou gen enterè pou sou legliz pou fè lajan. Men sof ke nou menm nou nan lari a la, pou n di aba vòlè sa yo k moute a, se menm nèg yo ankò. Mèsi bokou. Sèl bagay, kote pèp la ye a l ap eksprime l nan fòm la. E nou vle di a tout moun k ap tande nou, tout sektè, tout nivo, tout klas, batay pèp la ap fè jodi a, li se yon enkyetid li l ap eksprime. Nou gen yon peyi pou nou rekonstwi, pou nou rekonstwi l ekonomikman, pou ke ka gen anplwa nan peyi a, pou nou rekonstwi l lè n ap mete lòd nan Leta, pou nou rekonstwi l tou pandan ke n ap asire dyaspora k ap akonpanye pèp ayisyen an pou nou avanse. Mesye, si moun yo anonse eleksyon, epi yo pa mete nou an, yo pa rann nou konfòtab pou nou konnen eleksyon an pral pran an chaj rekonstriksyon peyi a. Kòman pou n fè kite yo ale? Se nòmal pou pèp la sot nan lari pou l eksprime enkyetid li, paske nou gen yon peyi pou n rekonstwi. Mesye, pa gen anplwa nan peyi a. Fòk nou rekonstwi peyi a ekonomikman. Fòk gen moun ki ka kreye anplwa. Fòk gen moun ki ka bay dyòb. Èske sa k ap pral pase la a pa pral jete peyi a plis nan yon tyouboum? Epi w wè tout moun bezwen kouri. Fò nou rekonstwi peyi a. Nou gen yon dyaspora la ki ajenou. Yo bezwen yon peyi pou yo retounen. E yo menm k ap ede nou anpil nan peyi a. Kijan n ap mete yo an konfyans pou yo kontinye ede, pou yo vle ede? Èske sa gouvènman ap pare pou fè la ap fè moun sa yo an konfyans pou ke yo ede nou rekonstwi peyi sa ekonomikman, rebay travay pou jèn yo ka konfòtab? Èske sa gouvènman an vle fè a, l ap pèmèt ke nou mete lòd nan administrasyon Leta a pou sispann ak kòripsyon, pou chak moun fè travay pou yo gen pou yo fè? Nou vle di a gouvènman an, nou pa gen foli opozisyon. Pèp la ap eksprime l paske nou gon enkyetid. Yo pa bezwen bay gaz toutan, yo pa bezwen ap kraze manifestasyon toutan. Enkyetid nou an byen fonde paske nou gon peyi pou nou rekonstwi. Nou gen tout sektè nan peyi a k ap pretann yon rekonstriksyon. Tout sektè ajenouye. Pa gen kreyasyon danplwa, pa gen anyen k ap fèt. Ki kote jenès la prale nan sa? N ap mande gouvènman an, se pou l mete nou an konfyans. E se sa k fè nou nan lari a, pou nou eksprime nou. E n ap toujou la, paske sa moun yo ap eksprime a, li jis, li nòmal. Nou pa genyen konfyans nan moun sa yo. E se sa k fè nou mande yon bisefalite pou n ka rive nan eleksyon, pou nou chwazi de lidè ki pral dèyè rekonstwi peyi a politikman, ekonomikman, sosyalman, peyi a merite rekonstwi mesye. E n ap kontinye fè l, n ap kanpe ak pèp la ki kanpe nan lari a. E m ap di ankò a Leta, pa voye kraze, pa toujou voye bay gaz, tande sa n ap di a pou yo konn ki desizyon y ap pran. Paske se nou tout ansanm, tout sektè konfondi ki pou rekonstwi peyi sa ki fini nèt jodi a. Mèsi bokou. Senatè, anpil moun di lè te nan Sena pa te regle anyen pou peyi a non. Moun ki pa konnen ka di l, men moun ki konn Dye pi, si w wè m ka kanpe nan lari a la avè w, sè ke m te regle twòp. Ok, pou moun ki konnen Dye pi. Mwen se Dye pi cheriben nan peyi Dayiti. Ok, moun ki konnen yo, oubyen si nou vle nou pa gen tan pou sa, rele m nan stasyon radyo, rele m nan deba, paske la m pa ka di w tout sa m fè yo. Men mwen menm, si m pa t ap fè, menm lakay ou pa t ap vote m. Dye pi ap travay pou pèp la, Dye pi vle kontinye travay pou pèp la, Dye pi vle ke nou rive yon kote nou rekonstwi peyi a mesye, ekonomikman, ekonomikman mesye, kòman yon moun nan sektè travay boujwa, jan nou rele yo prive, ka kreye 2, 3 mil djòb nan ak yon peyi nan eta sa a? Epi yo fini tou yo menm, tout peyi a fini nèt, jenès la pa konn kote pou l ale. Nou bezwen rekonstwi peyi a. Senatè, ou ap kritike pou e pa gen eleksyon, èske ou menm ou poko enskri oubyen? Pa ditou, pa ditou. Nou vle eleksyon. Ou pap Men nou pa vle yon eleksyon, nou pa vle yon eleksyon ki pral antere peyi a. Nou vle yon eleksyon ki voye siyal ke atravè eleksyon sa, n ap ka rekonstwi peyi a ekonomikman, sosyalman, politikman, n ap ka rekonstwi peyi a. Si eleksyon an pa pèmèt nou rekonstwi peyi a, eleksyon pou kisa mesye? E nou mande gouvènman an pran nòt. Nou mande gouvènman an pran nòt. Nou bezwen rive yon kote pou nou refè peyi sa. Te moute anlè a, m al kraze zak malonèt kriminèl vòlè yo fè a. Lè m tounen, yo di Majeste p ap antre. E tèlman yo konnen depi m parèt, bwa kale nan mouda yo. Yo di a yon nèg tankou Alix Didier Fils-Aimé k ap pale de eleksyon pandan li menm li t al nan eleksyon, men madanm Alix Didier Fils-Aimé pa vote l. Èske w konprann popilasyon sivil la ki nan soufrans, k ap kriye, ki pa gen sekou, pa gen kote pou yo dòmi, y ap fè kadejak sou yo. Jodi a pou nou wè, nèg sa yo tèlman fè kadejak, yo fè kadejak sou ata menm peyi Dayiti. Jodi a nou di kriminèl, nou di asasen, nou di vòlè, nou di krazèt peyi, se vogon k ap pot lajan lakay nèg sa yo. Malere yo pa ka rantre yon kote pou manje yon marinad. Nou di nèg yo. Jodi a nou menm antanke jèn, nou pran lari a pou n adrese nou avèk Alix Didier Fils-Aimé ki se yon PM defakto. Jodi a n ap di avèk Alix, nou wè l anonse eleksyon e l menm pibliye kalandriye a, li di eleksyon ap kòmanse, ap fèt, premye tou ap fèt 13 desanm. Yon moun ki pa ta vle eleksyon, konnen w se yon mechan. Wi, Robinson le combattant bezwen eleksyon. Men pou gen eleksyon an Ayiti, fòk gen yon pasifikasyon ki fèt. Fòk kondisyon yo reyini, fòk pèp k ap viv nan katye popilè yo kapab moute y al vote. E gon grenn mesaj m ap voye bay Alix Didier Fils-Aimé. Gen anpil moun k ap viv Kwadèboukè. Gen anpil moun k ap viv anndan Site Solèy. Genyen k ap viv Kanaran e genyen k ap viv anndan Bèlè ou Lasalin. Jounen jodi a yo pa ka fè pyès yo. Poukisa? Paske yo pa ka di men kote yo soti. E lè moman yo di men kote yo soti, y ap pran bwa kale. Èske moun sa yo, yo pa fè pati de moun ki pou vote yo tou? Sa vle di moun sa yo pa gen kat elektoral. E m ap tou voye yon mesaj pou m mande avèk DG lapolis la. Mwen wè li sou Dèlma, l ap mache tcheke jèn fi, jèn gason ki pa gen kat elektoral. DG pa rezon. Gon grenn bagay Robinson le combattant ap di w. Lè ou mande yon demwazèl oubyen yon jèn gason kote pyès idantifikasyon l, e li al nan ONI, li fè l yo pa ba li l. E pa gen yon kat yo ba li nan ONI pou yo jistifye ke wi l fè kat la, se ba li yo poko ba li l. E si w rankontre avèk moun sa a? E si w rankontre avèk moun sa a ki fè kat li, yo poko livre l li, kisa w ap fè avè l? E gen yon pil jèn timoun ki nan lari a, ki lage de bwa balanse. Jounen jodi a, si w kwaze ansanm avè yo, e yo pa nan bagay wong, yo pa gen kat elektoral, kisa w ap fè ansanm avè yo? Ali Didier Fils-Aimé, nou gen 10 depatman, e 10 depatman gen 2 depatman gen plis elektora, ki se Lwès e Latibonit. Lè w pran majorite komin nan Latibonit, lè w pran Lyankou, lè w pran Dezam, lè w pran Ti Rivyè, lè w pran plizyè lòt komin, tout komin sa yo gangsterize. Èske popilasyon sa yo p ap vote? Lè w pran Lwès la, komin de Pòtoprens anba men gang, komin Kwadèboukè anba kontwòl gang, komin Site Solèy anba men gang, komin Kafou anba kontwòl gang, yo menm ap vyole timoun. Jounen jodi a, èske moun sa yo pa nan eleksyon w ap pwone k ap fèt 13 desanm nan? Ebyen jounen jodi a, nou ka fè tout sa n vle, nou ka di tout sa n vle, men pa ka gen eleksyon si pa gen yon pasifikasyon. Nou pa pral di pou pa fè eleksyon, men pou gen eleksyon, fòk gen yon pasifikasyon kote yon moun pral vote alèz. Jounen jodi a, met yon biwo vòt anndan Site Solèy oubyen Kwadèboukè, w ap wè anndan izolwa a, se ou menm k ap vote avèk Bondye sèlman ki konn kiyès w ap vote. Jounen jodi a, met yon biwo vòt anndan Site Solèy oubyen Kwadèboukè, w ap wè yon nèg avèk yon fizi daso nan men l, l ap di w vote entèl anndan izolwa a, pandansetan se ou menm sèl ki ta dwe anndan l. L ap di w vote moun pa l la. E si w pa vote moun pa l la, ou p ap ka soti anndan sant biwo vòt sa a. Èske se sa a, se peyi sa a n ap mande fòk gen eleksyon an? Se peyi sa a kote si moun yo pa sispann vyole medam yo, nou mande fòk gen eleksyon an? Wi, pou gon pasifikasyon ann Ayiti epi lè a nou menm nou prè pou n al nan eleksyon. Jounen jodi a, malgre m konnen sa m ap di a gen anpil moun ki p ap konprann li, paske jounen jodi a pou gen eleksyon, fòk gen pasifikasyon. Mwen menm m ap di viv eleksyon, men pou gen eleksyon, fòk gen yon pasifikasyon. Se sa mwen menm m pote. Paske jounen jodi a, tranzisyon pa bon pou popilasyon an. Tranzisyon, li bon pou moun ki nan tranzisyon yo, y ap souse. Men popilasyon an, se mouri y ap mouri de mizè. Kote w ap wè, kote yo manje, se la yo dòmi. Kote yo dòmi, se la yo fè bezwen yo. Kote yo fè bezwen yo, se la yo fè tout sa yo gen pou yo fè. Sitou moun nan abri yo. Jounen jodi a, popilasyon k ap viv anndan abri pwovizwa yo, leve kanpe. Paske jounen jodi a, nou pa ka viv depann de kit sèlman. Paske jodi a la, voye yon kit ban nou, demen si Dye vle, n ap grangou pi rèd. E militan 1000 goud yo, m voye mesaj sa ban nou. Sispann vann konsyans nou. E gon grenn mesaj m ap voye bay popilasyon an. Nou di, nou kont Martelly. Wi, mwen menm Robinson le Combattant m kont Martelly. Jounen jodi a, gon grenn bagay Martelly fè. Nou pa konprann ki sa l ye. Ki sa l ye? M ap di nou sa. Jounen jodi a, pi gwo bagay popilasyon ap mande, l ap mande debloke peyi a. Pandan l ap mande debloke peyi a, Kòm estratèj, ou konn sa Martelly fè, l tou rele pati l la debloke. Se pou n soumen nou. Se pou n soumen nou. Paske Ayiti, popilasyon an tèlman pa edike, yo vitrine malpwòpte, yo vitrine dechè, yo vitrine sanzave. Epi, sa k bon an, yo mete l nan poubèl. Jounen jodi a, peyi sa a n ap gade la, si yon nèg gen konpetans, li gen karaktè, sistèm nan p ap sèvi ansanm avè w. Se youn nan rezon mwen menm di popilasyon an, veye, paske misye itilize menm pawòl pou fè pèp la kwè nan li ankò ki rele debloke peyi a. Se non sa pati l la pote. Ann veye anwo, veye anba. Paske jounen jodi a, si nou pran kout Martelly ankò, m pa kache di nou, pitit nou, madanm nou, n ap fè 5 an wi, n ap danse kanaval 2 fwa nan yon ane wi. Men, pi devan, pitit, gang pral fè pitit kouche manman, papa kouche pitit, frè kouche sè. Ebyen se youn nan bagay. Avan. OEA, ONU, ansanm avèk Nasyonzini pou yo anglouti peyi a, olye yo travay pou mas popilè a, olye yo travay pou Latibonit, olye yo travay pou Leyogàn, olye yo travay pou Lwès la, olye yo travay pou Plato Santral, se richès nou yo ke yo mete tèt yo ansanm pou yo kapab dechèpiye nou. Jodi a, nou kwè yon pèp ki lib, yon pèp ki di ke li dwe rete kòmsadwa pou l viv, pou l gen yon lidè ki pou pwoteje l, nou kwè se pa moun sa yo ki kapab di yo nan tèt peyi a. Nou bezwen yon prezidan nan tèt peyi a, nou bezwen yon premye minis ki pou reponn ansanm avèk lè nòm de popilasyon an pou yo kapab sòti nan sitiyasyon sa a, e lè sa a, kapab gen yon garanti popilè, kapab gen yon konfyans popilè, kapab gen yon konfyans bò kominote entènasyonal la pou nou di nou pral nan eleksyon, avèk eleksyon, eleksyon moun ki lib, moun ki onèt, men ansanm avèk e pa moun sa yo, paske se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon, se yo menm ki fè dyaspora pa ka desann, se yo menm ki pèdi kay dyaspora yo. Nou wè yo bloke nou. Masisi ki rele Fils-Aimé a k bloke nou. Li panse l bon sou li epoutan egare l egare. E li koute pye l atè a.